M ta pral rapidman konekte avèk yon ti frè dam sa n ap gade sou ekran. Ou wè Facebook la ka itil. Facebook pa sèlman la pou n vin voye monte, bouyi zen, joure moun, pale lòt mal, etsetera. Facebook ka itil. Ebyen, apati de imaj sa m te pibliye maten an, mwen gentan jwenn fanmi madam nan. E malerezman, m oblije bay nouvèl la. E m ap mande lapolis nasyonal Dayiti pou l pran responsabilite l autour de cette affaire. E m ap mande tou lanbasad Dèzetazini si l gen mwayen ke l kapab e ede fanmiy lan nan sans sa sitou manman an e pou yo fè l. M pral di poukisa. Dam n ap gade sou ekran an se pa bandi. M wè gen nèg tout te gentan anvi koze. Eldira! Antouka, malerezman, malerezman jèn dam sa a ki fèt timoun aye, e li pa fèt lontan, bon m wè se yon dam ki fèt 31 desanm 1986, kidonk li gen 35 an. Dizon 34 an. Jèn dam. 34 an. Li fèt 31 desanm 1986 a Pòtoprens. Malerezman, dam nan li mouri. E fanmi l pa t twò konn sa. E jiskaprezan manman l pa konn sa. M ta swete l p ap tande radyo a la, men m oblije bay enfòmasyon an. Paske 36 an, 36 an l gen? Li poko gen 36 an, 80, 86 wi l fèt. 36 an? Gen 36 an. Tande. Jèn dam. Dam nan mouri malerezman. E se sa ki enfòmasyon ke m pral bay la. E se la n pral konprann enpòtans travay TT a. M pa nan sansasyon. M al chèche enfòmasyon reyèl pou m pataje ak peyi a. Poukisa m te pataje foto l sou paj Facebook mwen? Se paske m pa t gen non l konplè. M te gen prenon an men m pa t gen non an. Men m te gen non mari l ki se Mareus. Dam sa rele Carline Mareus. Men Mareus la se non mari l. Son prénom est Carline. Bèl dam, jeune dame de 36 ans. Kisa k pral fè m rive avèk dam sa la sosyete? Se mesye sa n ap gade sou ekran an. Se mari l. Misye rele Rochelet Marius. Se yon peyi difisil. Mesye n ap gade sou ekran an se mari dam nan. Misye rele Rochelet Marius. Misye se yon sitwayen ameriken. Sa di l se yon ayisyen ki natiralize. E se paspò l w ap gade sou ekran la. 2 nèg ou tande yo arete nan Sen Lwi di Nò yo pou kestyon zam, men zam yo sou ekran, se misye li ye, se youn ladan l, patnè w wè ki ab chemiz ble sou li a. Misye rele Rochelet Marius. Je suis Theriel Thelus ok. Tande la sosyete. Mesye n ap gade sou ekran an, pou moun ki sou YouTube e Facebook, misye rele Rochelet Marius. Patnè w wè ki a ti mayo ble sou li a. Misye se mari dam sa ki rele Carline, vrè non dam nan se Carline Généus. C'est son vrai nom. Li vin ajoute sou non mari an, li vin rele Carline Généus Maréus. Oh, anpil us. Carline Généus, m pa konn si se fanmi Jessica. Ou pa janm konnen. Petèt menm Jessica, petèt kounye a l gen dwa ap tande emisyon an, m pa konnen. Si l se fanmi l, li pral sezi tande nouvèl sa ke petèt li pa t konnen. Dam nan rele Carline Généus Maréus. Se timoun ki fèt an 86 la nan Pòtoprens. Peyi a difisil, mond la difisil. Carline te nan Université Lumière. Kiyès k ap rele m lè sa? Li pa ka bon moun. Carline te nan Université Lumière kote l t ap etidye syans administrativ. Gen yon kouzen Rochelet ki rele Sauvener ki t ap travay nan inivèsite a. Li wè Carline se yon bon ti gengenn, bèl timoun byen anfòm. Li di ke li ta renmen Carline marye avèk on kouzen l k ap viv aletranje ki rele Rochelet. E de fèt, se pandan Carline nan inivèsite a etan, li pral fè kontak avèk Rochelet Marius e yo pral vin renmen. Rochelet ap viv Etazini depi yon bon bout tan avèk lòt paran li, donk manman l ki jiskaprezan ap viv an Florid. Se apati de se moman moun yo pral vin kenbe yon relasyon damou, youn vin renmen lòt. Rochelet Mareus, n ap gade sou ekran, ki vin renmen avèk Carline, epi misye vin rantre Ayiti, etsetera, relasyon ap pran chay, yo vin fiyanse. Misye pral fè demach pou Carline, li pral fè Carline jwenn yon viza fiyansay. Sa se bagay k ap pase de 2011 pou rive 2012. E Carline pral kite Ayiti pou l rantre Ozetazini avèk yon viza fiyansay. E se menm moman sa a, puiske isi Ozetazini lòske w vini a yon viza fiyansay, ou pa dwe pran twòp tan pou kapab marye. Maryaj la pral planifye, se pa yon bagay ki te fèt legliz etc. M kwè se nan kot ke yo te marye, yon bagay konsa. Epi rapidman, moun yo pral vin marye, y ap viv ansanm. Yo gen 3 timoun. Ok? Yo gen 3 timoun. Aktyèlman, timoun sa yo nan men grann yo Ozetazini. Kidonk, manman Marius. Men, gen bagay kòmsi w ap viv nan fwaye ou pa souvan rakonte moun li. Sitou fanmi. E pafwa gen bagay w ap viv ou di bon, e si w al rakonte fanmi, fanmi olye l ranje sa li plis gate sa. Gen bagay ke ap viv ke fanmi pa konnen. Manman te, manman gen 3 pitit. Carline, on grand sè Carline avèk yon ti frè l. Malerezman grand sè a mouri 12 janvye 2010. On bagay tris k ap pase fanmiy sa. Grand sè a li mouri 12 janvye 2010 nan tranbleman de tè. Vin rete Carline avèk on ti frè l. Carline ap viv Ozetazini, li gen 3 pitit avèk misye n ap gade sou ekran ki rele Rochelet Marius. Men, Pandan moun yo ap viv, Carline pafwa li konstate, e lè m ap gade istwa sa, li raple m sa k pase jèn demwazèl Plato Santral avan yè la. Carline konstate misye s on nèg ki gen zam anndan lakay li. Sa di genlè tout lè misye Etazini, misye toujou ap voye zam al vann ann Ayiti. Carline konstate, men Carline pa ka di sa a tout moun, men li rele yon pwòch li, li di sa. Moun ke l konnen isi Ozetazini, li di li pa konprann misye, li remake misye gen anpil zam lakay li, li pa konn sa k pase, etsetera. Carline pale sa. Pandan plizyè fwa gen diskisyon, Carline rele polis pou misye. Pandan plizyè fwa. E nan mwa novanm lane dènyè, pral rive desanm, gen yon diskisyon antre misye avèk Carline. Epi, lè vwazen tande tire, epi yo jwenn Carline ki mouri asasine nan yon vwati sou pakin zòn kote yo rete a. M kwè se yon zòn ki rele Border Hill, yon bagay konsa, men m kwè li nan Florid. Pandan diskisyon an, yo gen 3 timoun, 2 ti gason, yon ti fi, ki poko gen gwo laj. Epi, lè vwazen yo estime gon bagay ki pase, paske gen plizyè lòt moun ki la, gen machin ki frape, etsetera, yo rele polis. Lè polis vini, yo jwenn malerezman Carline asasine anndan yon veyikil sou parking kote yo ap viv nan konplèks la, nan apatman an. Epi kisa misye fè, Rochelet Marius? On ti tan aprè, misye rele kèk moun ki pwòch, tankou swa marenn oubyen parenn maryaj etsetera. Misye rele pou l enfòme yo ke Carline mouri. Men l pa ka eksplike kòman l mouri, sèl di bon, te gen tire, te gen fiziyad epi Carline mouri. Pèsòn pa konnen. Se Lauderhill, Florida. Thank you, Germain. On ti bagay, Lauderhill, egzakteman. Misye rele kèk moun, li di,